Sa k ap fèt Detay News, sa k ap fèt, sa k ap fèt, ansanm avè w se RJ. Pa bliye like, subscribe videyo a. E pataje l. Jodi a la, gon move nouvèl ki fèk tonbe. E jodi a la, gon kriz k ap pase nan rap kreyòl la. E jodi a la, gen yon, m te ka di yon tranbleman de tè k ap pase nan fanmi, anndan lakay Wendyy. E nan mitan fanmi Wendyy, nan relasyon Wendyy avèk Chichi. Anvan n kòmanse pale de sa, ann jis antre, ann al gade videyo a, apre n ap pale de sa. Bon, nou retounen, nou retounen, menm jan w sot gade a. E, ou sot gade kote e Wendyy ap kouri, ap rele anmwey. E, bagay sa fè m tris, bagay sa fè m mal anpil. Menm pale m pa vle, anvi pale de bagay sa, paske bagay sa vrèman touche m. E, lè w ap gade yon jèn rapè konsa, e ki plen talan, e ki plen avni, e yo vle detwi lavi l konsa. Bon, mwen m pa pral pale, m pa pral pase, mete pase genyen. E nou tout konnen e kijan ti pèp ayisyen an ye deja. E nou tout konnen nan kisa ti pèp ayisyen an fò. E anpil moun deyò ap di ki se ansyen e gwoup e Wendyy, nèg gwoup Wendyy yo k ap fè Wendyy mal. Mwen m pa kwè, an pa desann de Trouble Boy e Baky. E sa pa vin nan tèt mwen, e sa pa janm vin nan tèt mwen, m pa janm met sa nan tèt mwen pou m ap di se nèg sa yo. Men, Wendyy gon pwoblèm mistik. On moun te mèt di sa w vle di, on moun te ka di sa w vle, sa w te ka fè sa w vle fè. Wendyy gon pwoblèm mistik. Si y al lopital a Wendyy, Wendyy ap mouri. Si y al lopital a Wendyy, Wendyy ap mouri. Wendyy sipoze ret Ayiti, swiv bòkò, al ka bòkò, jwenn trètman. E Chichi menm, Chichi se yon fi menn ki gen anpil kouraj, ki kanpe avèk Wendyy nan bon e nan move tan. E Chichi felisitasyon. E m ap kenbe Wendyy nan priyè, m ap kenbe w nan priyè tou. E Chichi ki kanpe la avèk Wendyy. E nan tout kouri Wendyy ap fè anndan èpòt la, Chichi la ansanm avè l. E felisitasyon Chichi, kenbe la. Men pou mwen menm, Wendyy, Wendyy, Wendyy ti nèg Leyogàn. Paske mwen m se yon nèg Leyogàn tou. E pandan m ap di nou sa, m se yon nèg Leyogàn tou. E Wendyy, Wendyy pa pèdi lavi l. Wendyy pa pèdi lavi l. Wendyy ka pase mizè. Wendyy ap pa, e pa l ka non, l ap pase mizè. Men l pa pèdi lavi l. Dènye moun k ap fè dènye kout ri a se Wendyy l ye. Ou mèt kwè sa m di w la. Dènye moun k ap fè dènye kout ri a se Wendyy l ye. E jodi a, sa fè m mal. On jenn gason konsa, nou bezwen detwi l. On jenn gason ki plen avni devan n konsa, nou bezwen detwi l. E menm jan m di a ankò, e moun k ap bay dènye kout ri a, se Wendyy l ye. Se Wendyy l ye. E bagay sa fè m mal, m pa menm anvi fin pale de bagay sa menm. Ansanm avè w se te RJ sou Detay News, m ale. Bagay sa vrèman tris menn. Bagay sa vrèman tris lè w ap gade yon jenn gason parèy mwen e ki nan yon sitiyasyon konsa. M ale.